Sa k ap fèt tout moun, sa k ap fèt, kòman nou ye? Byenvini nan yon lòt grenn epizòd Kore m. Jodi a se yon epizòd espesyal, li espesyal paske finalman e co-host nou rejwenn nou aprè 15 an. E co-host nou rejwenn nou nan podcast la. So, brother Jude, fè yon ti pale avèk pèp la, pale e ki kote ou te ye, brother, epi e sa k regle, sa k ap fèt. Sa k ap di tout moun, e se Jude ankò, m byen kontan ke m ka rejwenn nou ankò. E jan Luther di an, nou la aprè 15 an ankò, men nou pa t tèlman lwen non, nou te jis pa t dèyè mikwofòn nan, nou pa t dèyè laptop lan. Nou t ap fokis un ti peu sou lekòl e sou travay paske nou te apèn jwenn yon travay a plen tan epi nou te toujou lekòl a plen tan, nou t ap finalize metriz nou. E nou ka di pou kounye a li fini e nou gen ase tan pou nou prepare tout bagay, pou nou bay tan nou a tout sa ke nou gen pou nou fè. Donk, nou retounen e mwen byen kontan la ankò e mwen swete se jounen sa a l ap long e n ap ladan l ansanm. Bon bagay, brother, bon bagay. Nou byen kontan ou rejwenn nou. E sa fè n plezi, e aprè tout tan sa vre, e ou toujou la. E fò m di w, Jude pa t janm deplase vre, jan m di a, li te toujou nan background nan. E ap pouse, ap pouse nou, di kite l mache, kite l mache. Epi nou t ap kite l mache. But, jodi a nou gen avèk nou yon envite espesyal. Envite sa a, fò m di w byen, envite sa a, se li ki te ban m premye ti entèvyou m te fè e pwofesyonèl, m kapab di, sou platfòm ni an, platfòm ni an rele Koze Tech, depi m di sa, ou gentan konn de kiyès m ap pale, e misye se yon enfòmatisyen e k ap fè anpil pale de li nan kominote ayisyèn nan. Gaël Beauboeuf, brother, byenvini nan podcast Kore m. Mèsi anpil, Luther, mèsi anpil. Sa se yon gran plezi pou m la ansanm avèk nou, avèk Jude, nan Kore m Podcast. Franchman, fò m di w ke se yon ide ke m renmen anpil, anpil, anpil. M renmen non an, finalman, Kore m, ki se vle di n ap kore, e li an kreyòl, n ap kore tout Ayisyen an Ayiti, kou lòt bò dlo, ki bezwen yon konsèy, yon mentor pou ke yo kapab reyisi nan lavi yo. M vrèman renmen ide podcast la e m kontan pou m la. Bon bagay, nou ka wè, e Gaël se yon nèg k ap fè anpil, anpil bèl travay nan kominote a. So Gaël pral eksplike nou jodi a, e kòm yon enfòmatisyen, kisa l fè nan day to day li, epi tou l pral fè yon ti pale de platfòm li an, Koze Tech, poukisa l kreye l, ki objektif li avè l. So, Gaël, avan menm nou antre nan tout koze sa yo, e fè yon pale pèp la de kiyès ou ye, kisa w fè. So, m se yon enfòmatisyen, m t ale Infotronic, so m te fè 4 an detid lòt bò an, m fè tout vi m Sen Marsyal pratikman, Peti Seminè Kolèj Sen Marsyal, m fè 13 an la, and then m te deside etidye enfòmatik, paske m te jis twouve ke li kòmsi enteresan, li siprenan, jis yon moun ki konekte avèk yon òdinatè sou entènèt, ki kantite bagay ke l ka fè, ki kantite bagay ke l ka reyalize. So, depi lè m nan filo, sa te toujou pasyone m, sa te toujou enterese m, entrige m, m di, wow, fòk mwen etidye bagay sa. So, se nan konsa ke m ale Fakilte dè Syans, m fè 1 an la, apre sa, m switch nan Infotronic, epi kounye a, m vin gen yon lisans nan syans enfòmatik, epi depi lò, m ap evolye nan domèn teknoloji an. Tanto m te travay kòm administratè rezo oubyen administratè sistèm, men byen si, kòm tout moun, m te kòmanse nan sa yo rele nivo 1 an, ki se desktop support la, kote ke w ap sipòte itilizatè. E dènye pòs mwen an Ayiti, se te nan Brana, kote ke m te yon business relationship coordinator. So, m t ap plis fè sa yo rele jesyon de pwojè, jesyon de sèvis enfòmatik, sa yo rele service delivery an. Epi, kounye a, m toujou nan domèn nan e m gen chèn YouTube mwen tou ke m ap pataje konesans sou koze teknoloji. Men, Gaël, yon bagay m anvi mande w, e m sonje ou fèk di nou enfòmatik entrige w anpil. Èske w sonje premye kontak ke w te gen avèk, an nou di, yon òdinatè? Òdinatè? Wi, m kwè sa, wi. Papa m te achte yon òdinatè, gwo bout ekran yo. Nou ka di òdinatè tan senp yo. Wi, ki gen gwo dèyè yo. Epi se te Windows. Alepòk, se te Windows 95. Ok? Epi li te gen yon ti jwèt ladan l, epi m te toujou bezwen al ladan l pou m kapab itilize l. Men papa, ou konnen, papa w fèk achte òdinatè, li toujou entèdi w al ladan l. Se te premye kontak mwen avèk òdinatè. Epi depi lò, m te toujou ap kòmsi eseye wè kijan m ka ale pou pi devan. Sela vle di ou te gen yon kiryozite, imedyatman ou kontakte l, ou gen yon kiryozite pou w konnen plis de li. E kiryozite sa a ale pi lwen kounye an, depi Ayiti, m te toujou ap fè, pa egzanp, de mini konferans, swa nan Banj, oubyen nan lòt kontèks nan legliz mwen, nan lòt plas, pa egzanp, m te fè yon konferans nan Fintech Ayiti. M toujou anvi pataje konesans mwen sou koze teknoloji. Nan Fintech lan, m te pale de odit enfòmatik, nan Banj, m te pale de cloud computing. Ou te nan Chokarella la tou? Wi, m nan, alò, Chokarella la, se te pou te pale de odit enfòmatik toujou, men pou m te anonse moun yo sa m ta pral fè nan Fintech lan. Donk, se yon pasyon ke m genyen tou pou m pataje konesans mwen avèk lòt moun. E lè m vini isit, Ozetazini, m vin pouse anvi sa pi lwen, kote ke m kreye yon chèn YouTube menm ki kapab jwenn le maximum de posib, le maximum de Ayisyen sou planèt la, depi w gen yon koneksyon entènèt avèk yon aparèy, ou kapab tande koze sou teknoloji. Men nou pral pale de sa un peu plus tard. Bon bagay, bon bagay, brother. So, kòm yon enfòmatisyen, gen moun k ap tande la, ou di ou se yon enfòmatisyen. Fè yon ti eksplike kisa ki yon, like, kòm yon enfòmatisyen, kisa w fè kòm yon enfòmatisyen, like, day to day? Oh, aktyèlman, mwen ap travay, title mwen se yon Productivity Service Engineer, men an reyalite, m se yon Desktop Support Engineer Level 2. Sa vle di kisa? Mwen, se mwen menm ki responsab pou ke mwen sipòte itilizatè yo nan diferan bezwen ke yo bezwen, ke yo genyen. Pa egzanp, si yo bezwen enstale yon aplikasyon, si yo bezwen konfigire yon materyèl tankou yon laptop oubyen yon desktop, si yo bezwen konfigire yon enprimant, ou dimwens, enstale nenpòt ki sèvis, aplikasyon, ou dimwens hardware tou. Pa egzanp, sa ka rive ke se yon materyèl ke yo bezwen amelyore, ogmante swa memwa RAM oubyen, ou dimwens, yon nouvo aparèy totalman. Donk, se mwen menm ki fè sa. Donk, desktop support lan, se vre, se nan nivo 2, men li pa mande sèlman konesans teknik, li mande anpil kalite oubyen aptitid an matyè de customer service et de communication. Paske se la m ta anvi vini avè w ti kras, wi, paske jan w di l lan, li parèt yon ti kras kòmsi senp, bagay ki fasil, like, sou sifas la, men an reyalite li gen yon pwofondè ladan l ki konekte avèk customer service. Paske dèfwa w ap deal avèk de, yo rele, nou rele yo kliyan, men anfèt se dòt anplwaye, kolèg, men se yon kliyan li ye pou ou, yon sòt de customer, paske li ap pran sèvis nan men w antanke depatman. E dèfwa, ou gen de VIP customer, de kliyan, de itilizatè ki se de, sa yo rele VIP, se de gwo bòs ki bezwen yon tip de nivo de sèvis. Sa ka rive ke li pa gen anpil tan, sa vle di se nan plaj tan ke l genyen an pou rezoud pwoblèm nan. E lè l vini, fò w make sure, lè w ap vin rezoud pwoblèm nan, fò w make sure ke ou pa deranje l. Lè w ap voye yon email, lè w ap, jan w ap kominike avèk itilizatè w lan, genyen fason pou fè sa pou ke ou kapab fè itilizatè w lan santi ke ou la pou pran ka l lan an konsiderasyon e ke ou pral rezoud pwoblèm nan. E non sèlman kominikasyon an tou, customer service lan, jan ke w ap bay sèvis. Paske ou pa ka vini epi ou fin rezoud pwoblèm nan epi di, bon, e pou sèt sa w te rele m wi, m p ap ka rezoud lòt. Epi moun nan ap di w, ah, èske w te ka fè tèl bagay? Non, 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 e pa pou sa w te rele m, m ale. Non, fòk ou vrèman make sure ke kliyan an, lè l fin, lè w fin kite l, alò, itilizatè lan, kè l kontan. E ke li satisfè de kalite sèvis ke w ap ba li an. Exactement. Bon, bon bagay, brother. Bon bagay. Paske li enpòtan pou m di sa, paske jan Jude di an, kontrèman avèk, paske nan depatman enfòmatik, gen plizyè tip de pwofesyonèl. Gen sekirite, gen desktop support ke m ye ladann nan, gen administrasyon sistèm, gen pwogramasyon, etsetera. M pa bezwen site tout. Enben, diferans ki genyen avèk desktop support lan, se ke administratè sistèm nan, administratè rezo a, ou dimwens pwogramè lan k ap fè pwogramasyon, li pa rankontre avèk kliyan, li se an back-end. Sa vle di, aptitid sa oubyen kalite sa, anpil fwa, yo pa bezwen l paske tout entèfas yo se yon òdinatè. Y ap konfigire yon sistèm a distans, y ap konfigire yon group policy, y ap konfigire yon firewall, yon switch. Se entèfas yo, se yon liy de kòmann ki gen devan yo, yon ekran blan, nwa e blan, ki fè ke yo pa fòseman entèraji avèk yon èt imen. Donk, konesans teknik yo ekstrèmeman enpòtan pou li. Diferaman de yon pozisyon tankou sa m ap fè a jounen jodi an, ki se yon desktop support, fòk ou an menm tan genyen kapasite teknik lan, konesans teknik lan, men sa yo rele people skills lan tou. Sètadi des aptitudes interpersonnelles ki kapab pèmèt ou entèraji, paske relasyon ke w gen avèk kliyan an, se sa ki pral ba w yon bon feedback pozitif. Feedback, egzakteman. Jan w pran an kont ka l lan, jan w ba l sèvis lan, ki pral fè ke ou gen yon bon feedback, paske fòk ou pale avè l. Kontrèman avèk yon pwogramè, se kode l ap kode, li pa gen vrèman entèraksyon avèk itilizatè final la. Egzakteman, egzakteman. So, ann fè yon ti rete nan pozisyon sa kote ou ye kounye a. E fè yon ti pale m de eksperyans sa, kòman e ou te fè jwenn djòb sa? M pa konn si w vle, men m ta renmen reponn kesyon sa avèk 10 bagay ke m aprann nan Lage, lage, jounen sa. Alò, fò m di ke lè m rive Ozetazini, sa pran m pratikman 1 an e kèlke, e 3 mwa anviwon pou ke mwen jwenn djòb sa. E non sèlman m t ap tann papye m, men lè ke m te rive jwenn, resi rive jwenn papye m nan, pou m te kapab jwenn yon djòb, se pa yon bagay ki te fasil ditou, ditou. Li te ekstrèmman konplike e li te trè fristran. Men, si ou mete an plas, si ou aplike 10 konsèy sa yo ke m pral bay la, oubyen 10 tip sa yo ke m pral aplike la, ebyen, nan fen, alafen, w ap retwouve w nan yon pozisyon ki se egzakteman pozisyon ke m te retwouve m nan. Ki pozisyon m te retwouve m? Ofinal, lè ke mwen pral travay nan inivèsite kote m ye, alò m ap travay pou yon inivèsite, mwen te oblije dekline yon òf de Dell. Sa vle di kisa? M te tèlman pouse afon, m te vin, nan moman ke yo te ke yo fin fè m yon job offer, ki se Dell, youn nan pi gwo konpayi ki yon Fortune 500 epi ki ap fè anpil computer, k ap bay anpil teknoloji. M te dekline òf sa pou m te al travay nan yon lòt òf ki vin jwenn mwen pandan ke Dell ap tann mwen pou m kòmanse travay. Wow. Epi m jwenn yon lòt òf. Sa vle di, alò, m te aksepte òf sa paske l te yon ti jan pi pre lakay mwen, pa mwen menm ki te gen yon, fenk gen yon bebe, li te pèmèt ke m te pi pre pou m ka sipòte fanmi m. Donk, tout sa ladann tou, lè w ap chwazi yon djòb, pou w gade kisa ki priyorite pou ou e kijan ke w vle oryante lavi w. Gen moun, fanmi enpòtan pou yo anpil, gen lòt moun se karyè pwofesyonèl yo. Mentnan, premye tip ke m ta renmen bay yon moun, pa egzanp, ki ap chèche djòb d'une manière générale, ou di mwens ki emigre nan yon peyi nò ameriken pou ke l kapab jwenn yon djòb. Premye bagay la, se kreye tan. Paske, pa bay tèt nou manti, tan se kòmsi youn nan resous ki pi krisyal ke w kapab genyen. Paske chèche yon djòb, se pratikman yon full time job. Kòmsi aktivite kotidyen, pa egzanp, ann di ke w vini epi w pa gen djòb, w ap chèche yon djòb. Aktivite kotidyen yo, li kapab kòmsi pou w ap mache al nan antrevi, pèsonalize lèt de, sa yo rele cover letter a, lèt de motivasyon pou ke w voye bay antrepriz yo, paske byen ke cover letter pa fòseman alamòd ankò, men dèfwa li kapab ede w jwenn yon djòb, paske se an fonksyon de jan w ekri l. Epi tou, fòk ou pèsonalize rezime w, CV w lan, pou ke w kapab bypass sa bagay yo rele ATS lan. Paske jounen jodi an, gwo konpayi pa vrèman resevwa email kòmsi nan email ankò, ou voye yon email bay resous imèn, bay direksyon an, ou di mwens ou voye l pa lapòs. Non. Yo itilize sa yo rele yon application tracking system. Application tracking system nan, se pil fòmilè men longè 12, 15, 20 paj ke w wè w ap ranpli e nan sou website yo, ki an pasan ki kapab trè fristran, paske bagay sa yo konn gen de kontwòl ladan yo ki fè ke w pa ka antre nenpòt ki tip de karaktè, epi li pran anpil tan pou ranpli l. Anpil tan. Enben, bagay sa, lè w ap ranpli l, ou sipoze byen ranpli l pou mete sa yo rele de keyword, de mo kle an fonksyon de djòb ke w ap chwazi. E fò w antre mo kle sa yo tou nan CV w lan. Donk, ou gen dwa wè ou kalifye pou yon djòb, ou pa janm jwenn djòb sa, tou senpleman paske CV w lan p ap janm rive devan je rekritè lan. Poukisa? Li pa rive pase anndan application tracking system nan. Application tracking system ke resous imèn itilize an, li prije, tèlman gen moun k ap aplike. Donk, sa l fè, li prije tout pil rezime, 1000, 2000, 3000 rezime k ap vini yo, epi li pote nan je rekritè lan sèlman CV ke l jwenn ki genyen de resanblans pwòch, de mo kle espesifik ki matche avèk djòb ke l ap chèche a. Sa vle di, se rezime sa yo sèlman ki rive vin jwenn ou. Sa vle di, si w ap aplike, si w ap aplike pou yon djòb twa djòb diferan, sa ka rive ke ou fè yon ti modifikasyon tou piti nan twa, pou chak twa djòb sa yo. Pa egzanp, si yo mande security, si w ap aplike pou yon djòb security, foure mo security an ladan l. Si w ap aplike pou yon djòb service delivery, foure mo service delivery an ladan l. Epi twazyèm CV a gen dwa diferan tou, yon ti kras, paske ou vle make sure ke lè l ap aplike anndan sistèm nan pou ke li kapab, ah, CV sa gen tèl mo ladan l, ban m, l ap voye l bay rekritè a pou l kapab gen yon chans pou al nan antrevi. Donk sa vle di, tout sa mande anpil, yon pakèt tan pou fè l. Sa vle di, premye tip nan se ke fòk ou kreye anpil tan pou ke ou kapab jwenn yon djòb. But, an gwo, Gaël, premye tip la, ou vle di, si m ap chèche yon djòb, mwen ale sou website yon biznis oubyen kèlkeswa kote a, m wè yon tip de djòb, m wè yon deskripsyon de djòb lan. Li ka toujou enpòtan kèk fwa, si toutfwa m gen kalifikasyon sa yo, mwen konnen m gen kalifikasyon sa yo, men yo pa nan CV m, pou m annik, m gen dwa kopye e kole deskripsyon sa a oubyen chanje ti, chanje l, modifye l yon ti kras epi mete l nan CV a dekwa pou m ka gen chans. Egzakteman. M gen yon ti istwa konsa tou, paske m t ap chèche djòb dènyèman, imedyatman m tèmine avèk lisans lan, e m ap chèche djòb. Epi m gen yon konpayi m aplike pou li. E se nan konpayi an m ye la kounya. Ou konprann? M aplike pou li, m aplike an liy tout bagay, epi CV m te gen ki te yon CV jeneral ke m te fè nan lekòl mwen an, bagay li. Li pa pase aprè 3 ou 4 jou, konpayi a voye email ban mwen, dezole, nou pa pran. Thank you. Thank you, email. Well, thank you. Men sa t pase, men sa t pase, men sa t pase, e Gaël. Come on, thank you, collector. Thank you, collector. Sa k pase, e pandan ke m ap tann djòb la de konpayi an, lòt ti djòb ke m te renmen, ki yon ti jan apwoche de konpayi sa, m pran yo, m ap rantre nan CV m. Rantre ti deskripsyon yo nan CV m. Epi sa m fè, m annik m ale dirèk, dirèk nan konpayi a aprè 3 jou, m menm pa t menm wè mesaj lan menm. M ale dirèk nan konpayi a, m rankontre yon moun, m pa t menm gen aksè rantre non. M rankontre yon moun nan parking lot lan, m ba yo CV, m di si w konnen yon moun nan resous imèn, m bay CV sa. M bay CV a, aprè yon semèn yo rele m wi. Sa bon. Yo rele m, yo ban m djòb lan. Sa, se dezyèm tip lan, m ap tou antre ladann pandan w pale de li an. Networking is key. Rezo. Ou wè, aprè, m te ka di konpetans pèsonèl ke w genyen epi Bondye, twazyèm bagay la se yon lòt zanmi. Sa vle di, sa se yon konpetans ki, sa se yon, m te ka di yon bagay ki fondamantal. Kit se sou LinkedIn, kit se sou Instagram, kit se sou Facebook, eseye fè le maximum de kontak posib avèk anviwònman de travay kote ke w vle ta renmen an, chan daktivite ke w ta renmen an. Se sa fè w ap wè ke pandan 1 an sa ke m fè chita a, w ap wè ke LinkedIn mwen an, m poste chak jou sou li. M wè sa, wi. E se pa yon bagay kòmsi ki vini konsa, se eksprè. Se eksprè. Sa vle di, m pa t yon moun ki te aktif anvan 2018 konsa sou LinkedIn. So, an 2018, lè ke m ap chèche djòb lan, se te yon estrateji byen planifye e detèmine kote ke m di, m ap poste kotidyènman, san manke yon jou, chak jou sou LinkedIn, de tèl sòt ke pwofil LinkedIn mwen an kapab parèt nan je rekritè yo plis. Paske lè yon rekritè ap chèche yon moun, l al sou LinkedIn, li tape, m pa konnen, desktop support engineer, lè l fè enter, si w se yon moun ki pa aktif sou LinkedIn, sètadi w ap kòmante, w ap like, oubyen w ap share, w ap poste, enben non w p ap monte nan lis moun yo. A la fen de weekend nan, pa egzanp, m konn lè LinkedIn voye di m, e ke li di m, LinkedIn voye di m, non w te parèt 700 konbyen fwa nan rekritè ki t ap chèche tèl moun sou LinkedIn. Donk, sa vle di, yon bagay ki enpòtan pou konnen, se ke 70 pousan nan pozisyon ki egziste nan monn nan, yo pa advertise, sa vle di yo pa afiche yo sou jounal, oubyen yo pa mete yo sou platfòm tankou Indeed yo, yo pa mete yo. Sa vle di, son 70 pousan, sa vle di son pakèt wi. Sa vle di son moun, imajine ka yon moun k ap chèche yon djòb, epi se sèlman sou sa l wè ki piblik yo l ap chèche, ou gen dwa pa janm jwenn yon djòb. Donk, fòk ou mete nan tèt ou ke jwenn yon djòb pa fòseman ou menm ki aplike, sa ka rive ke se yon moun ki vin sou do pye w, sa ka rive ke se yon moun ki vin nan DM ou, ki inbox ou, epi ki di w, ah, m wè w wi, e kijan l fè wè w? Paske w poste anpil. E epi l al gad sou, premye sa l al fè, li klike sou pwofil ou, li gad pwofil ou, li gad eksperyans ou, li di, ah, ou te ka bon pou tèl djòb, tèl djòb wi, men link lan, sa w panse de sa, fè m konnen. Donk, si ou pa mete an plas yon estrateji kote ke ou ekstrèmeman aktif sou yon rezo sosyal tankou LinkedIn, ki se yon rezo pwofesyonèl, ou di mwens lòt rezo yo, w ap diminye pratikman chans pou ke ou genyen. Alò, ou pa oblije sou rezo sosyo, ou kapab ale nan meet-up ki gen nan diferan, nan zòn bò lakay ou, si gen pa egzanp yon konferans sou sekirite, sou enfòmatik, ale ladann, bay kat de vizit ou, pran kat de vizit moun, fè kontak pou ke ou kapab maksimize chans ou pou ke ou jwenn yon djòb. Paske jan m di an, djòb la pa fòseman se ou menm sèlman ki aplike epi pou yo rele w, sa ka rive ke ou pa t aplike nan djòb la ditou, ou pa konn, ou pa t konnen ke yo t ap chèche yon moun pou djòb sa, pou pozisyon sa ditou, epi yon moun jis ekri w, epi non, li mesaj ou, epi l di w, a, gen tèl pozisyon, èske w enterese? Sa se dezyèm tip lan. Twazyèm tip lan, se ke, alò, twazyèm estrateji an, se ke, mete nan tèt ou ke sa ka rive ke ou kòmanse a zewo. Nan ka pa m nan, pa egzanp, si w yon moun w ap viv ann Ayiti ke ou vle vini nan yon gwo peyi tankou Nò Ameriken, Ozetazini, Kanada, Ayiti se yon peyi du tiers monde, sa yo rele third world country an. Sa vle di, eksperyans ke w genyen ann Ayiti yo, li pa vo, li pa gen menm valè lè ou vin nan peyi an. Ou te mèt te gen 10 an deksperyans, yo renmen sa yo rele eksperyans lokal la. Sa vle di, si w pa gen okenn eksperyans amerikèn oubyen kanadyèn, depandaman de ki peyi w ale an, sa ka rive ke li difisil pou yo pran an valè eksperyans ke w genyen an. E se sa k fè ou kapab konsidere pou kòmanse a zewo. Pa egzanp, nan ka pa m nan, m te gen dwa di, a, dènye pozisyon m se te Business Relationship Manager nan Brana, ki se yon konpani Heineken, e ke m pa pral kòmanse. Paske, pa bliye, lefèt m gen 8 a 10 an d'eksperyans, m te kòmanse nan desktop support. Jounen jodi a, pozisyon ke m ap fè a, se yon pozisyon desktop support. Sa vle di kisa? Sa vle di ke mwen rekòmanse nan nivo 1 karyè mwen lè m te kòmanse lè m te kòmanse job, lè m te fin fè 10 an de cela. Lè m te fin fè staj, nan pozisyon, nan nivo 1 m, 10 ans de cela, lè m te fèk kòmanse. Paske se la ou kòmanse desktop support. Donk, si pa egzanp, ou panse ke ou te, pa egzanp, IT manager nan Ayiti, epi lè ou vin la, boum, w ap tou IT manager tou, li pa fòseman evidan e fò w mete sa nan tèt ou. Sa ka rive ke li yon ti jan difisil. Katriyèmman, se ke sa ka rive, katriyèm bagay pou met nan tèt ou, wi, sa ka rive ke ou teknikman kalifye pou djòb la, men yo pa seleksyone w. Se yon bagay ki biza, se yon bagay ki dwòl anpil, wi. Ou reponn, gen de djòb, franchman, pandan 1 an, m aplike pou li, m di, wow, kan on djòb, sa se mwen tou, m ap gade djòb, m ap djòb, non, m ap gade job description nan li, m di, kèt, men sa se mwen menm menm y ap dekri la, sa se mwen menm menm, paske m reponn tout kalifikasyon, epi rete, yo voye yon thank you email pou ou, paske, mèsi paske w te aplike, nan moman la, nou pa konsidere ke y ap pran w, à la prochaine. Se yon kesyon de aptitid la kounye a, pa vre? Non, se pa kesyon de aptitid, paske aptitid la vin antre an kont, se nan moman interview an. Se nan entrevue an ke w pral montre aptitid ke w genyen. Men, sa k pase, se ke le fèt ke genyen anpil kandida lokal k ap compete, k ap konkiranse ansanm avè w, anfèt, lè, pa bliye, toujou mete w nan pozisyon rekritè lan. Pou rekritè lan, lè pou l chwazi moun nan, li oblije chwazi moun ki ap match avèk kilti konpani an, ki p ap fè an sòt ke nan 3 mwa moun nan demisyone. Sa vle di, se yon gwo travay, chwazi la bòn pèsòn pou rekritè lan, se yon gwo dosye. Sa vle di kisa? Rekritè lan, li ap pran an kont dè douzèn de paramèt anvan l pran desizyon pou l chwazi tèl moun nan. Pa egzanp, sa ka rive ke se yon US citizen ke l bezwen menm, sa vle di yon moun ki se yon sitwayen ameriken, li pa bezwen yon moun ki rezidan, ni ki gen green, ki gen work permit sèlman. Sa ka rive ke l bezwen yon kandida lokal ki gen plis eksperyans avèk peyi an. Sa gen tèlman de kòmsi bagay ki pran an kont lè y ap chwazi yon moun. Sa ka rive ke li di ou gen 5 an, 6 an, 7 an d'eksperyans, epi li bezwen yon eksperyans byen espesifik nan tèl teknoloji, nan tèl aplikasyon byen espesifik. Men menm Oubyen tou, li ka bezwen yon moun ki bilingual, yon moun ki pale espanyòl, oubyen yon moun ki pale yon lòt lang. Egzakteman. Donk, men menm sa rive deja plizyè fwa m aplike pou de djòb ki match mwen pafètman. Menm, ou wè si m te rive nan antrevi, m t ap konprann, epi m tonbe, m t ap konprann. Men menm rele yo pa rele m, m te twouve sa trè biza. Donk, sa vle di, sa se yon bagay ke m pataje avè nou, ou kapab kalifye teknikman pou djòb la, epi yo pa rele w. Donk, next pwen ke m vle soulinye, se ke gap, sa rele gap, se kòmsi gen yon twou nan rezime w, kote ke ou pa t ap travay, yo pa wè sa w t ap fè. Kòmsi, Kote w te? Kòmsi ou gen 2016, 2017, ou te tèl bagay nan tèl kote, 2017, 2018 lan li vid, epi yo wè w kòmanse yon lòt djòb de 2018 a 2019. Enben, fòk ou prepare tèt ou pou ke ou eksplike nan antrevi an kote w te ye, kote w te ye e kisa w t ap fè. Paske, d'une manière générale, menm si kounye a sèjousi rekritè yo fè trè anpil efò pou yo pa gad sou sa, men d'une manière générale, depi w gen yon twou, twou a se gap la ki gen nan rezime lan kote w te chita w pa t ap fè anyen an, yo gentan gen yon pwen dentèwogasyon sou yo, yo pa fin twò renmen sa. Yo renmen moun ki te toujou ap travay. Donk, fòk ou fè yon fason pou ke w kapab bouche l. Sa ka rive ke ou t ap etidye, mete l nan CV a. Sa ka rive ke ou t ap travay sou yon pwojè pèsonèl, foure l. Di de 2017 a 2018 lan, m t ap travay sou tèl pwojè. Si se, pa egzanp, ou te rete lakay ou, oubyen ou te rete nan home, ou te rete pou ap okipe pitit ou, prepare tèt ou pou ke ou an mezi pou eksplike sa, pou ke yo kapab konnen kisa w t ap fè. E tou, si se pa egzanp yon aktivite ki pa pwofesyonèl ke w t ap fè, rakonte pa egzanp ki ti fòmasyon ke w te pran online, ki ti bagay ke w te kontinye fè pou te ka kontinye fè an sòt ke aptitid ou, skills ou rete ajou. Ok? Donk, answit, yon lòt bagay ke m remake ankò. Sizyèm bagay. Sizyèm bagay, se ke si w gen yon sètifikasyon nan domèn nan, sa pa fòseman sifi. Lefèt ke, pa egzanp, mwen te konnen ke m ta pral kite Ayiti, m te gentan prepare, e sa se yon lòt tip ankò wi, si w ap kite peyi an, ou pral travay lòt bò, make sure ke w fè de sètifikasyon ki entènasyonal. Si w nan domèn enfòm, kòm se nan domèn enfòmatik m ye, gen A plus, Network plus, CCNA, CCNP, de bagay konsa. M te prepare, m te fè yon sètifikasyon ki rele CISA, Certified Information System Auditor. Se yon bèl sètifikasyon ke m renmen anpil. Ebyen, m kòmanse, lè m rive, m kòmanse aplike pou de job IT auditor, auditeur en informatique. Pa gen moun ki rele m nan job sa yo. Poukisa? Eksperyans la oubyen? Like, E, m pa fòseman gen eksperyans lan. E de, se yon job ki ekstrèmeman sansib. Si w se yon oditè enfòmatik, pa egzanp, nan yon bank, gen anpil chans pou ke yo pran yon moun ki gen anpil eksperyans nan domèn nan, oubyen yo pran yon moun ki se yon sitwayen ameriken, oudimwens, yo pran yon moun ki gen yon mastè avè l. Paske, sa k rive, lè w gen yon sètifikasyon, sa pa vle di ke fòseman ke ou byen metrize teknoloji an, se yon sètifikasyon ke w genyen. Si w gen yon sètifikasyon plis eksperyans, li bon. Sa a, w ap genyen kanmenm. Men si, pa egzanp, ou gen yon sètifikasyon nan rezo, pa egzanp, ann pran CCNA, pa fòseman kòmsi sezi si w aplike nan yon djòb rezo epi yo pa pran w, paske gen lòt paramèt ki pou pran an kont. Pa kont, si w pa gen CCNA a, la ou pa gen chans menm. Sa pou w konprann se ke CCNA an, pa egzanp, li ba w chans, plis chans pou ke ou jwenn djòb la. Men, sa pa vle di ke w ap jwenn li fòseman. Men si w pa genyen l ditou, la ou chire nèt. Donk, lè w gen CCNA plis eksperyans nan domèn rezo a, la kounye an, ou gen plis chans. E men sa k te kraze m, se ke, wi, m se yon sètifye oditè an sistèm enfòmatik, men m pa t gen eksperyans ke m te genyen yo, pa t fòseman nan domèn odit enfòmatik. Donk, yo pa pran m. Donk, sa vle di, anpil moun panse ke lè w gen yon sètifikasyon nan domèn, sa vle di w bon, sa vle di y ap pran w kanmenm. Ou konn sa m toujou panse nan sans sa a? Donk, sa. M toujou panse, anpil djòb ap mande w eksperyans, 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 eksperyans. Men si w pa janm jwenn yon chans pou youn kòmanse avè w, kote w ap jwenn eksperyans? Enben, la, kisa w fè? Ou gen de chwa. Premye chwa a, se fè de travay gratis, ou konn yon moun la ki gen yon pwoblèm nan domèn, nan òdinatè l, ranje l, epi mete l nan CV w, oubyen fè de travay online, mete yo, poste yo. Oudimwens, sa w fè, ou chèche fè de staj. Internship lan, li ekstrèmeman enpòtan pou w kapab fè eksperyans. Enpòtan anpil. Sa ka rive. Kit li peye ou kit li pa peye. Vwala, mèsi Jude. Kit staj, ann di w fèk sòti nan kolèj oubyen w fèk sòti nan inivèsite, ou bezwen kòmanse gen eksperyans, kit staj la peye, kit li pa peye, gade pou wè si w ka fè l. Paske lè w mete l nan CV w, yo pa pral konsidere ke se ton staj, se yon eksperyans pwofesyonèl li ye tou kou, tou senpleman. Se yon eksperyans, pwen bar. Donk, sa vle di, eksperyans lan li enpòtan. Epi tou, si w, ann di ke se yon pwogramè ke w ye, ou fin fè yon bachelor nan software developing, enben, kisa w ka fè? Kòmanse ekri de ti pwogram ki kapab rezoud de bezwen pèsonèl oubyen ki kapab rezoud bezwen lòt moun, epi poste yo sou yon platfòm ki rele GitHub. Enben, moun k ap rekrite tankou antrepriz tankou Google, eksetera, yo, y ap rekrite devlopè, premye bagay yo pral fè, pa egzanp, menm jan yo te ka ale sou LinkedIn ou, yo pral sou GitHub ou, pou yo wè ki tip de kontribisyon ke w fè, ki tip de, mete, men tout sa w fè, ou kapab poste l online, di men sa m fè, vann tèt ou de tèl sòt ke yo kapab wè w. Paske nan moman n ap viv lan la, sitou nan moman kriz kowona sa la, si ou pa konstwi sa rele personal brand nan, ou chire. Paske gen twòp moun k ap fè menm bagay avè w, gen twòp moun ki gen menm konpetans lan avè w, gen twòp moun ki gen menm bachelor degree ke w genyen an. Enben, kisa ki pral diferansye w de lòt moun yo, se personal brand ou. Gon lòt bagay tou, m byen kontan w vin avè pwen sa. M panse ke jan mond la ap vire a la, gon konpetisyon global ou vin sanse ladann la. E kòmsi w ap viv avèk vwazen w ki an Chin nan, menm kote, nan menm peyi n ye. Yo, it's crazy, paske majorite pozisyon ki deyò a kounye a, it's just yo make, yo espesifikman mete global next to that same position. Sa vle di ke w ap fè konpetisyon avèk tout around the world. Wow. Sitou, yeah, sitou nan domèn sa, sitou domèn enfòmatik, se... Yep. Sa vle di, si m byen konprann sa w di a la, Luther, sa vle di, ban m wè, ti japonè ki chita lakay li a, men menm ki jis nan lòt peyi an, se kòmsi nou vin, nou sou menm teritwa. Menm bagay la. Se kòmsi n ap compete pou menm, sa vle di e tout monn lan ki konkiran kounye an. Menm bagay. Nòmalman, mesye, mwen travay nan kad imigrasyon, corporate immigration. Sa n ap di an la, se yon bagay ke mwen konnen, paske, ban m di, nan konpayi ke m travay lan, e kont ke m travay sou li an, se kont Facebook. Lè ke, lè m di w, sa vle di, lè yon moun, lè yon pozisyon ouvri, pa egzanp, nou gen Facebook bezwen yon software engineer. Sou moun ke m travay pou yo, majorite se Chinwa, Endyen, ki nèt, anpil ladan yo nèt an Chin. Poukisa yo wè djòb lan, yo aplike pou li, Facebook renmen aptitid yo, Facebook ba yo djòb. Kounye a lè Facebook ba yo djòb, Facebook vin sou do pye e konpayi m nan pou nou aplike pou viza, pou viza non imigran viza oubyen permanent residency pou yo. Sa vle di, kote yo ye an, yo ka jwenn djòb. Kote yo ye, kote anpil nèg ka ye an Ayiti an, yo ka jwenn djòb. Men se kalifikasyon. Bagay sa grav, wi. Wè sa w ap di an tèlman enpòtan, Luther, m panse ke fò w ta fè yon podcast espesyalman apa pou sa. A sou sa Jude ap di an la. Moun nan an End, l ap aplike pou yon djòb ki nan Facebook, epi Facebook fè l aplike pou work permit, pou pèmi travay pou li. Yeah, yeah, yeah. Se domèn mwen, se ladan ke m travay mwen. Se ladan ke m travay kounya. Sa enpòtan, hein? Fò n pale plis de sa, vre. Ou sou Facebook aplike, ou bezwen yon moun, w ap gade wè Facebook pran djòb, ba moun djòb tout kote. An Chin, an Espay, Ostrali, tout kote yo ba moun djòb. Imedyatman, yo bay djòb la, yo aksepte, ou aksepte djòb la, yo kòmanse pwosesis la pou rantre. Wow. Luther, m te nan sizyèm, kounye a m pral pran setyèm. Setyèm, n ale, n ale. Setyèm. Setyèm nan, se ke sa rele diplòm de lisans oubyen master an, se yon bagay ki still enpòtan. Poukisa m ap di sa, se paske nan monn n ap viv jounen jodi an, kote Google, Facebook, gwo konpayi tankou Airbnb ap di ke, Tesla ap di ke, bon, nou pa bezwen moun ki gen, pou w ka travay avè nou, nou pa bezwen moun ki gen bachelor ni master. Depi w ka montre ke w ka fè djòb la, nou vini. Baton. Nan yon monn kote ke yon moun li ka vin yon software developer senior san ke li pa t janm chita yon jou nan yon inivèsite, epi l ap fè anpil lajan, kote ke li gen dwa jis te al nan yon bootcamp, epi li tonbe travay lakay li, travay lakay li, etidye pou kò l sou YouTube, epi l ap fè anpil kòb nan Facebook antanke software developer, san l pa peye yon goud nan inivèsite. Enben, dèfwa, pou w jwenn yon djòb, yon bachelor degree oubyen yon master degree ka ede. Se vre, sa pa gen menm kantite enpòtans ke l te gen lontan kote ke si w pa t gen bagay sa yo, ou pa t nan djòb ditou. Men, si w ka genyen l an plis, l ap ede w anpil. Paske, dèfwa, sètèn pozisyon, li jis require. Se sa fwa dèfwa ou konn wè yo make, si w pa gen master a, 7 an oubyen 10 an d'eksperyans ap ede w. Nan ka, pa egzanp, yon ti jèn ki pa gen anpil eksperyans sa yo, ebyen, diplòm lisans lan oubyen diplòm master a ka kouvri pou ou nan plas eksperyans lan. E pa egzanp, men menm si ke ann di ke ou pa gen kòb, ou pa vle al nan dèt, e ou pa vle kòmsi, paske inivèsite dèfwa sa chè, ou kapab ale nan University of the People, ki se yon inivèsite ki pratikman gratis, sof sa w peye pou li se egzamen, men tout li tuition free. Sa vle di ou pa peye okenn frè de scolarité. E men menm, jisteman, m ap pwofite de sa, paske m te toujou bezwen fè yon mastè, men yo ofri yon MBA, m jis enskri ladann. E sa k avantaj nan sa yo rele University of the People la, se ke menm si w pa pale anglè, yo ba w yon ti kou o debi ki pèmèt ke ou kapab konble ti lakin anglè ke w genyen, epi aprè sa, ou kapab kontinye. Donk, mastè avèk diplòm, sèt, yo vrèman pa enpòtan, kòmsi krisyal kounye an pou reyisi lavi w, jan l te ye anvan an, ou kapab vrèman otodikdak epi etidye pou kont ou, men li still toujou enpòtan. Si w kapab fè l e ke w gen mwayen pou li, m konseye w fè l. Ban nou yon ti eksplikasyon tou piti, paske De kisa? Gen anpil, mwen pral di w, gen anpil moun ki an Ayiti kounye a la, petèt yo konnen nivo edikasyon nou an Ayiti, e inivèsite nou yo, nou ka di menm nan Karayib lan, nou pa fè pati top 500 inivèsite. Nou ka nan top 500, paske dènyè fwa lè m te gade, m te wè UEH te 88 ou 87èm nan Karayib. Men lè w ap rantre nan mond lan, nou pa menm nan top 500. E UEH 800 konbyen konsa m te wè l nan mond lan, m pa konnen si l toujou ladan l. Ba w plis detay sou. Yon ti detay de University of the People an. Èske li an liy, èske li fonksyone? Se yon inivèsite, m te ka di, ki pa menm, m pa menm kwè ke gen yon bon 20 tan non, depi yo egziste. Men sa k pase, se te yon moun ki te gen yon rèv, li gen yon vizyon, kote ke li kreye yon inivèsite eksklizivman an liy. Jounen jodi a la, gen inivèsite ke fizik, kòmsi pa egzanp Harvard, m pa konnen Stanford, yo bay yon vèsyon online tou, yo vin antre nan online lan. Inivèsite sa li menm, vwala. Inivèsite sa li menm, li pa t janm te gen yon batiman fizik, li tou kreye online. Kisa yo fè pou yo kapab fè l gratis? Se yon inivèsite amerikèn, m pa pale de yon inivèsite, m pa konn, chinwa oubyen endyen ki pa rekoni non. Se yon inivèsite ki akredite pa enstans edikasyon amerikèn, se yon inivèsite ameriken ki kreye eksklizivman online, yo pran de pwofesè de gwo inivèsite tankou Stanford, Harvard, Berkeley, epi yo fè yo bay kou nan inivèsite sa a de manyè, kòmsi se yon benevola ke yo fè, yon volontarya ke yo fè, yo bay kou yo gratitman. Donk, sa vle di kisa? Ou vin genyen yon inivèsite ke w ap swiv gratitman, men avèk kalite yon inivèsite Ivy League, yon inivèsite de gran non. Paske se de pwofesè nan gwo inivèsite ke yo pran ki vin bay kou sa a online. Se yon inivèsite ki kòmsi, m te ka di w, tout bagay nèt, nèt, nèt online. Tout sa w fè nèt online. Ou pa ka di ou pral nan University of the People, paske li pa gen yon lokasyon fizik. Li gen dwa gen yon sant administratif ki trete dosye yo, men ou pa ka al lekòl ladan l kòmsi ou pral di ou pral chita. Non, li eksklizivman online, epi tout kou yo online. Ou jis peye 60 dola d'admisyon, yo gade dosye w lan, yo bay ni bachelor degree, yo bay ni master. Sof ke, Gratis? Wi. Wow. Alò, gratis, e lè m di gratis lan, ou pa genyen tuition. Sèl sa m peye nan inivèsite sa a, se 60 dola aplikasyon an, 60 dola, epi chak fwa m pral fè yon egzamen, m bay 100 dola. Oh, ok, ok. That's it. That's awesome, man. M pa janm konn bagay sa. M pa konn si w te konnen, but m pa premye fwa m tande. No, I didn't know. Like, you know, guys, mwen son nèg ki toujou ap chache inivèsite gratis. Ah, genlè m bon la. Yo bay sèlman healthcare, administrasyon, avèk syans enfòmatik. Education? Non, syans enfòmatik. Syans enfòmatik, administrasyon, epi healthcare. Sa vle di yo bay bachelor nan healthcare, master nan healthcare, bachelor nan syans enfòmatik, master nan syans enfòmatik, bachelor nan administrasyon, epi MBA. M te chwazi yon MBA paske m gen yon bachelor nan computer science deja an Ayiti. M jis voye relevé de notes yo, m peye 60 dola, epi chak fwa ke m pral fè yon egzamen, m bay 100 dola. E donk, le pli souvan, konbyen egzamen ou fè pa chak 6 mwa? Paske m konnen fòma se fòma fall and spring. M poko antre la paske m still ap swiv kou anglè. Alò, kou anglè a ke m ap swiv la, se paske m pa t gen TOEFL lan. Men yo di w ou ka skip kou anglè sa a si w pase TOEFL la. Sa vle di ou gen dwa prepare TOEFL ou depi Ayiti, epi ou pase l, pa egzanp, Haitiano, epi ou tou antre nan University of the People dirèkteman, ou kòmanse kou yo. Sa vle di la, aktyèlman la, m poko menm kòmanse kou MBA yo vre. M jis ap swiv kou anglè a. Kidonk, yon moun tankou Luther oubyen yon moun tankou m ki fè edikasyon Etazini la, kòmsi k ale nan inivèsite Etazini, ou jis tou rantre, ou tou bon. Wi, paske edikasyon ke w resevwa a te fèt pa lang anglè. Wi, pa paske se yon enstitisyon ameriken, non. Non, pa paske l te fèt pou yon enstitisyon ameriken. Lang kote resevwa edikasyon lan, li fèt an anglè. Yon moun ka viv an Angletè, oubyen Ostrali, oubyen ki peyi ki pa... Jamayik. Wi, vwala. Jamayik, gen de peyi an Afrik, tankou Nijerya, ki pale anglè, ou still w ap skip kou sa. Paske kou yo, kote resevwa a, te deja an anglè. Men menm kou m yo te an fransè, se sa k fè m oblije. Oubyen an kreyòl. Y ap ba w yon kou danglè miz a nivo. Se pa paske w pa pale anglè. Y ap mete w nan nivo pou aprann an anglè. Yeah, paske kou ke w te konn resevwa yo pa t an anglè deja. Bon bagay. So, kounye a, kisa ki uityèm bagay yon moun ta sipoze fè? Uityèm bagay ke yon moun kapab fè lè w vini nan yon peyi nò ameriken e ke w ap chèche djòb tankou moun fou, se abitye avèk sa rele staffing and agency. Bagay sa an Ayiti, li pa, moun pa, moun, se pa yon bagay ki an vòg, pa gen, pa vrèman genyen. An Ayiti, lè w ap chèche djòb, se ale dirèkteman nan resous imèn. Ou eseye jwenn yon kontak ladann, ou voye yon email, ou yon aplike online. Ebyen an Ayiti, se kounye an petèt gen kòmanse gen sa rele staffing agency. Staffing agency an sa li ye? Se yon ajans k ap rekrite moun pou lòt konpayi. Ebyen, pi gwo chans ke w genyen lè w vin isi, se aplike atravè de staffing agency ki yo menm, yo pral fè djòb la pou ou. Non sèlman y ap ba w konsèy, y ap di w men kijan pou w aji, epi yo pral vann ou bay konpayi an. E se youn nan fason ki pi fasil pou jwenn yon djòb. Pou rantre nan konpayi de rèv ou an, ou dimwens pou ke ou jwenn yon djòb pi rapid. Paske mwen menm, sa m te konn fè, m te konn abitye, pa egzanp, pran de konpayi ke m ta renmen travay, epi ale sou website yo a, epi aplike. M te jwenn yon antrevi konsa nan Deloitte, etsetera. Men, sa k rive, se ke si w vle akselere pwosesis ou an pou ke w jwenn yon djòb pi rapid, al chèche staffing agency ki genyen nan zòn ou an e ki nan domèn ou an. Paske sa k rive, se ke staffing agency yo, dèfwa yo espesyalize nan tèl domèn. Gen staffing agency ki rekrite sèlman enfimyè. Gen staffing agency ki rekrite sèlman, sèl sa l fè se teknoloji. Depi se yon djòb ki nan teknoloji, se sa l fè. Gen lòt staffing agency, se bagay manufacturing pou endistri, moun k ap leve welder, moun k ap travay sou machin, se sa sèlman, se moun, tip de moun sa yo sèlman l rekrite. Sa w ap fè, si w nan ki, an fonksyon de state kote w ye a, de zòn kote w ye a, chèche staffing agency nan domèn ou an, epi ki nan zòn ou an. Epi kounye an, anrejistre ladan yo. Al ba yo yon vizit. Al nan biwo yo, di w ap chèche djòb. Epi y ap pran CV w, y ap fè yon ti pale avè w, epi kounye an, yo pral chèche. Ou ka jis chita lakay ou kounye an, y ap, sa y ap fè, y ap chèche djòb pou ou. Epi kounye an, y ap di w, a, m jwenn yon bagay pou ou la wi, prepare w tèl lè, tèl, tèl lè. Poukisa? Paske yo menm, yo jwenn plis yo, plis yo, si yo, yo gen enterè pou yo fè w jwenn yon djòb. Paske si w jwenn yon djòb, an fonksyon de salè ke yo negosye, yo gen komisyon sou salè ou an. Yeah, yeah, yeah. Men gen anpil tou, pa egzanp, nan staffing agency sa yo, jis pou di yon bagay, e m sonje, e gen nan staffing agency sa yo, yo touche, yo peye, yo menm ki peye yo dirèkteman. Wi, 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 ou pa tou, yeah. Ou pa touche, se pa konpayi kote w ap travay la ki peye w. Sa vle di ke ou gen dwa wè yo menm yo jwenn yon pozisyon la ki a 15, 20 dola pa è, epi yo jwenn yon pozisyon a 12 dola, èske w ap fè l? 12, 15 dola, èske w ap fè l, w ap ka kòmanse tèl lè? Se sa. Yeah, yeah. Yo pran yon ti pati nan kòb la. Yeah, sa vle di yo gen enterè pou yo ba w djòb pou kontinye ou menm. Exactement. Premye djòb mwen, se te yon kontra 3 mwa. Se nan yon staffing agency ke m te jwenn li anvan m jwenn djòb ke m gen kounye an. E yon lòt tip ankò, m ap rakonte moun yo kisa m te fè. Lè m jwenn djòb staffing agency sa a ki, e jisteman, li jis rele m, san ke m pa t janm te aplike pou djòb la. Li jis wè pwofil mwen online, petèt sou careerbuilder.com oubyen sou indeed.com. Li rele m, li di m tèl kote, al nan antrevi tèl kote, èske yo wè ke m kapab fè djòb sa, al ladan l, pase antrevi an epi yo ban mwen l. Se te yon kontra 3 mwa, m t ap migre des ordinateurs de Windows 7 vè Windows 10. Ebyen, se te premye djòb mwen isi an, se te yon staffing agency ki ban mwen l. Ebyen, kisa m fè? Kòm mwen konnen se te yon staffing agency ki ban mwen l e ke se yon kontra a durée déterminée, li pral fini, m fè se kòmsi m pa t janm jwenn djòb la. Chak fwa m sot travay, m kontinye aplike. Se kòmsi anvan, m te aplike, anvan, m te aplike tout yon jounen paske m pa t ap fè anyen. Sa vle di, m fè yon jounen ap 8 è tan, e kòmsi m t ap travay. M leve, m ouvè òdinatè m, aplike pou dè dizèn de djòb pa jou. Enben, Kounye a, kòm m te vin djòb ti jwenn ti djòb sa, paske se poko rèv mwen. Paske lè w fè yon bagay, fòk ou konn ki rèv ou, kote w vle ale. Fòk w toujou kenbe kòmsi goal lan, objektif lan nan je w pou w pa pèdi l. Paske gon ti bagay ou ka, yon ti bon, si ann di pa egzanp ou vle yon gato, epi pandan w ap mache sou wout ou, ou jwenn yon donòt atè a. Donòt la, epi ou gentan wè donòt la atè a, ou bezwen yon gato, ou tèlman grangou, w ap travay lontan pou jwenn gato a. Epi kounye a, ou resi jwenn yon donòt, donòt sa tèlman gou nan bouch ou, ou ka rete la epi w ap manje donòt la, ou bliye kote w prale a. Ou bliye si gen yon gato k ap tann ou. Enben, jisteman, sa vle di, pandan w ap manje, pandan m ap manje donòt lan, m still kontinye mache. M ap pike pou pi devan. Men chak fwa, lè m sot nan travay lan, m rantre lakay mwen tou fatige, m kontinye aplike, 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 aplike. Paske, lè w gen yon staffing agency w ap travay pou li, ou pa jwenn sa w merite vre a. Se pa salè ou yo ba ou an, se pa, paske agency an, kòm se li ki te fè w jwenn djòb la, li jwenn, ou sipoze ap peye l tou nan yon sans, konpayi an peye agency an, agency an peye w, epi kounye an, li pi enteresan lè ke se ou menm ki aplike dirèkteman sou yon sit, yon konpayi, tankou m pa konnen Amazon, epi Amazon rele w dirèkteman. Men ankò yon fwa, li pa dèfwa toujou fasil, ou kapab pase pa yon agency. Pou de dènye yo pou m fini, se ke li enpòtan pou ke w prepare w avèk sa ke rele virtual interview, entèvyou vityèl. Li te enpòtan anvan, men kounya, nan moman koze kowona sa la, bon, li pa enpòtan ankò. Li krisyal. Aprann kijan pou prepare yon entrevue virtuelle. S'il le faut, enstale yon bon kamera, s'il le faut, mete, achte yon kas ki gen yon mikwo ki kapab bay, pèmèt ou gen yon bòn kalite pou ke rekritè lan, moun k ap pase yon entèvyou kapab wè w byen, epi pou l kapab tande w byen. Men m pase plizyè de sè ti entèvyou vityèl deja. Pa egzanp, Amazon li menm, m kwè, m te pase yon entèvyou ladan l, yo pa t menm te, yo jis voye yon link ban mwen, yo gen yon konpayi ki rele HireVue. Yes. HireVue. I know that company. M itilize l. Epi kounye an, HireVue a, li jis di w konekte kamera w, konekte mikwo, epi ou yon seri de kesyon k ap pase nan ekran w lan, ou gen kèlke segonn, epi apre sa, li di w, men, record tèt ou. Sa vle di kisa? Fòk ou kòmanse abitye avèk kamera, kijan w ap pale avèk kamera. Fòk ou kòmanse abitye a pale avèk yon materyèl ki se yon laptop. Sa vle di ou pa pale, ou pa gen moun devan w, se yon bagay ki ekstraòdinè, fò w abitye a sa. Ou pa gen moun devan w, e yo mande w pale de tèt ou, oubyen poukisa pou yo ta pran w pou djòb sa, ou di mwens ki konpetans teknik ou, fòk ou kapab gen kapasite pou ke w ap eksplike e reponn kesyon sa yo, san ke se pa yon moun w ap pale, ou pa gen yon moun devan w. Donk, fòk ou kapab alèz, ou kapab timid, ou kapab ap mamote, ou kapab kòmsi pa gen mo, mo yo pa ka vini byen, paske ou yon ti jan enkonfòtab, ou pa abitye a sa. Ebyen, fòk ou pratike. Si w gen yon antrevi virtyèl, swa pa Skype, swa Zoom, oubyen HireVue an li menm ka sa grav nèt, pa gen moun. Men si se yon antrevi pa Zoom, moun nan ap la tout bon, w ap kapab wè l. Si se yon antrevi pa Skype, moun nan ap la tout bon, w ap kapab wè l. Make sure ke lè w ap gade moun nan, ou pa gade moun nan nan ekran w. Paske si w gade moun nan nan ekran w, w ap wè, l ap wè ke se tèt ou bese. Gade pito kamera ke w genyen an, si se yon webcam oubyen nan tèt laptop la, fikse je w sou li. Paske l ap bay rekritè lan enpresyon ke se li w ap gade. Si w ap eseye gade, si w ap eseye gade tèt ou, w ap wè, l ap wè ke se tèt ou yon ti jan bese, ou p ap gade l. E ou konnen kontak zye a, li Li vrèman enpòtan. Kontak zye an, li vrèman enpòtan. Epi sitou, menm si se yon antrevi vityèl ke l ye, abiye w kòmsi ke se nan antrevi reyèl ke w ta prale. Mete kravat ou, m pa konnen, kostim ou, abiye chemiz nòmalman, fè cheve w, kòmsi se te nan lokal lan ke w ta prale nòmalman. Li mèt se anlè a sèlman w genyen. Wi. Ou konn sa fè m di sa, se paske dènyèman m t ap gade yon, m t ap gade yon jounal. W ap di sa seryezman, m konn pa met pantalon vre. Non, non, seryezman, seryezman. Vès la, kravat la, e yon slip sou mwen, m pa met pantalon. Non, seryezman, m t ap gade yon jounal dènyèman sou YouTube, te gen yon repòtè ki nòmalman la, li gen tèt kostim nan sou li epi li gen kalson. Epi move chans pou li. Kamera pran misye. Li parèt nan videyo, misye pa janm konnen. Se apre l kòmanse going viral. Si w wè sa. Oh, voye l pou mwen. M ap chèche. That was funny. Dènye konsèy lan, Luther, ki se dizyèm nan pou m fini, se pa wont, paske nou gon kilti, m pa konn kote nou jwenn ak sa, antanke Ayisyen, nou gon kilti, nou wont. Pa wont oubyen pa timid pou ki fè moun konnen ke w ap chèche djòb. Gen de moun, yo vin isi, epi yo di, oh, m pa vle moun konnen m p ap travay. Non, men menm, m vin isi, kèlkeswa moun mwen rankontre, mwen fè l konnen ke m p ap travay. Paske, si w pa kite moun konnen ke w ap travay, kòman w ap fè jwenn yon djòb? Paske, si moun konnen ke w p ap travay, y ap di, oh, Gaël te di li ap travay, wi, li gen dwa tande yon bagay, oubyen li gen dwa konnen yon bagay, ebyen l di w sa. Men si l pa konnen ke w ap travay, li p ap janm di w sa. Li p ap janm konnen. Li p ap kreye de opòtinite ki genyen, epi li di w, oh, Gaël, m tande tèl bagay la tèl kote, wi. Gen sa yo rele de job fair. De job fair. E kote ke ou vini, yo tou ba w job. Kòmsi, paske se de job de ba nivo ke li ye. E ou vini, epi kounye an, yo jis enskri, epi se de job ki fasil. E, oh, bon, m ap tou di sa pou moun ki bezwen konnen. Paske dèfwa, eksperyans yo, jan w wè moun nan ye an, li pa toujou konsa, kòmsi li reyisi epi e pa fòseman konsa l te kòmanse. Ou wè talè a m te di premye djòb mwen se te nan yon agency company, non, premye djòb mwen se te nan yon job fair m jwenn li. Ebyen, sa konpayi ki rele UPS lan, ki delivre bwat kay moun yo, se premye djòb mwen se te la. Kisa m fè? M t ap chèche djòb anpil, m te bezwen sipòte fanmi m. Epi kounye an, m ale nan sa yo rele yon job fair. Job fair lan, se te, yo vini, epi ou jis, depi ou kapab leve yon bwat, ou gen djòb la. Donk, kisa m t ap fè? M annik vini, m al patisipe nan job fair lan, epi yo di m, yo fè yon ti pale avè m tou piti, epi yo di m, bon, ou ka kòmanse nan yon 2 semèn. Se triye bwat kòmsi an fonksyon de kote ke y ap ship li. Donk, m te fè yon semèn ladan l paske m te vin jwenn djòb nan agency konpayi an. Sa vle di, m te gentan pase pa la. E sa se yon bon kote pou kòmanse paske dèfwa, menm pou ale nan antrevi, antrevi an tèlman lwen, ou gentan pa gen kòb pou peye taksi paske 30 minit isi se yon pakèt wout, se pa 30 minit Ayiti. 30 minit oubyen 20 minit, li gen dwa peye yon Uber k ap pran 40, 50 dola nan men w pou kapab mennen w. Donk, sa vle di ke lesansyèl se fè le plus tôt que possible ke w kapab kòmanse travay nan yon djòb pou ke w kapab jenere de revni ki kapab ede w kounye an jwenn pwochèn opòtinite w lan. Donk, gen job fair ke w kapab ale ladan kote ke se de djòb de manuel ke yo ye, ou kapab jwenn yo rapidman. Donk, dizyèm konsèy lan pou m fini se fè moun konnen, di sa sou, pa wont, di sa sou entènèt la, di sa sou paj rezo sosyo, di sa sou Instagram, di sa sou LinkedIn, di fè moun konnen. Se kòmsi se yon piblisite w ap fè. Byen ke w ap toujou rete pwofesyonèl, wi, fè moun konnen ke w ap chèche djòb. Paske gon comment ke w ka fè anba pòs ou an, gon mesaj ke w ka, gon link ke w ka voye pou ou ki kapab pèmèt ke dans le futur ou jwenn djòb la. Rapid, rapid, m vle kòmsi retounen yon ti kras sou de bagay ke w di. Gen youn ladan ou te pale de, ou pale de job fair lan ki enpòtan, ou pale de UPS lan. M te jis vle fè kèk moun konnen tou ki pral tande nou ke UPS yo asiste w nan peye lekòl. Cela veut dire, si toutfwa ou Etazini, ou Etazini, ou travay sou UPS, yo ka peye w jiska prèske de 5000 dola pa ane pou yo ba w pou lekòl ou. Petèt se yon gran kote petèt pou kòmanse pou fè sa. Epi youn nan, gen moun ki fè karyè la. Yeah, epi lòt bagay tou ou te di ki vrèman enpòtan, se kote ke w di si w prale pou yon gato ou jwenn yon donòt, pa jis satisfè avè l. M oblije di l se paske m plis vle fokis sa avèk jèn ayisyen ki Etazini 1, epi jèn ayisyen tou ki petèt ta ka rantre Etazini dans le futur. Paske anpil fwa nou menm jèn, lè nou rantre Etazini, paske nou pa t janm gen yon djòb stab an Ayiti, nou pa t janm ap fè kòb an Ayiti. Nou panse se menm bagay la, nou pa gen gwo rèv. Nou pa gen, e pa, wi, nou pa, e pa paske nou pa gen gwo rèv, non paske nou toujou gen rèv, Ayisyen gen anpil gwo rèv. Nou gen rèv, men pwoblèm nan, paske nou rantre Etazini, nou kòmanse ap fè kòb ke nou pa t konn fè. Pa egzanp, 7 dola, 8 dola, 20 dola pa è, 15 dola pa è, nou pa t konn fè l, nou fin satisfè avè l rapid. N ap make it rain, nou kòmanse achte gwo bagay, bagay ke n pa t genyen, telefòn. Bling, bling. Al achte gwo tenis, paske se yon pakèt kòb, nou pa t abitye a sa. Sa, yeah, sa m te vle di sou sa, se ke djòb sa yo nou ka toujou genyen yo. Men nou ka genyen yo pou nou kòmanse. Pandan ke nou ka toujou fokis sou edikasyon, oubyen nou ka, menm lè nou pa ta retounen lekòl, paske chemen tout moun pa menm. Chemen tout moun pa trase menm jan. Menm lè w pa ta retounen lekòl, men w fokis sou yon rèv ke w te genyen depi Ayiti. La a, m ka kòmanse la a, men m konnen m ap kòmanse a 10 dola pa è lan, men yon jou m vle rive a 30 dola pa è. Wi, wi. Si se 30 dola pa è lan ki objektif ou, pa satisfè nan djòb ke w ap jwenn 7, 8, 9, 10 dola pa è lan epi w konnen w fini. E sa w di an fè m panse avèk yon moun m t ap pale avè l, m di l, a, kote m kòmanse an la, m oblije rekòmanse nan menm nivo ke m te ye lè m, bagay m te kòmanse lè m t ap fèk fè karyè mwen, se tan kòb m ap touche pa è. Epi l di, o! W ap plenyen? M di, wi, paske sa m ap fè la kounye an la, se bagay m te konn ap fè lè 8 an de sela. Epi l di, Gaël, kòb sa w di m w ap touche pa è la, gen moun ki genyen 50 an, 60 an Ozetazini, ki poko janm touche kòb sa, k ap fè menm djòb sa, ki se 10 dola, y ap touche swa 10 oubyen 15 dola pa è. Se e maksimòm. Sa vle di, moun nan, li genyen 30 an, 40 an, 50 an nan Ozetazini, li still ap touche menm 10, 15 dola sa a. Rezon se paske li limite tèt li ak sa. Sa vle di, li jis, non, li jis konfòtab. Li di, bon, m rive kote m te bezwen rive a, m Etazini, m ap wè gwo bagay, m gen kay, m ap peye, m gen telefòn, sesi sela, bagay ki pa genyen Ayiti malerezman dèfwa. Epi kounye an, li di, oh, I'm good, 15 dola, m pa bezwen plis. Epi li fè 20 an, 30 an, 40 an ladan l, epi li konfòtab. E se sa moun yo ap chèche. M pa t janm imajine oubyen panse yon bagay konsa. E se sa anpil konpayi ap chèche. Anpil konpayi ap chache moun ki gen kapasite pou ka fè travay lan, ki p ap anmède yo, p ap mande yo ogmantasyon. Konprann? Konprann? Se sa li ye, se sa li ye. M te vle di sa, rezon se paske e malgre nou gen rèv, men anpil fwa nou jis satisfè ak sa ki devan nou an, pandansetan nou te ka jwenn plis pi devan. Konprann? Se sa li ye, se sa li ye. Mèsi anpil pou sa, Gaël. An konklizyon, Luther, mwen jwenn anpil rejeksyon, anpil thank you email paske ou te aplike ke yo p ap ka pran w. E mwen jwenn anpil moun kòmsi ki, ke m pase antrevi ladan yo, epi next step lan yo di m dezole, se pa mwen yo pran. E pwosès lan li vrèman fatigan e fristran, paske fòk ou, pou jwenn yon grenn djòb, pratikman ou prèske gen bezwen pou aplike pou dè santèn e dè santèn de djòb jiskaske, sa vle di fòk ou pèseveran, fòk ou kontinye aplike pou 8 a 10 djòb pa jou jiskaske ou fini, paske malerezman, pwosesis rekritman yo konn long, sa se youn, epi dezyèmman, gen tèlman, tèlman, tèlman de paramèt pou ke yo kapab chwazi w lan, epi, men, sa m ap di w sèlman, li pa enposib. Paske kote m ap travay la, se pou youn nan pi gwo inivèsite nan city kote m ye an, e se mwen yo pran. So, si yo ka rive pran m. Pran m, yeah, li pa enposib. M si ke te gen chaje lòt moun ki te aplike. Donk, petèt pèfòmans ou tou nan antrevi an enpòtan, aptitid ou. E pa, aptitid, se pa atitid kote ke, an pale de atitid. Aptitid lan se kapasite teknik ou ke w genyen, men atitid ou, jan w pale, jan ke w reflechi, tip de moun ke w ye, sa, rekritè lan pral gade l tou pou ke li kapab wè ki tip de moun, ki jan w reflechi. Li ka ba w bon ka, yon sitiyasyon kote ke jan w reponn nan, yo pral detèmine ki tip de moun ke w ye. E gendwa se pa tip de moun sa ke y ap chèche, oudimwen se tip de jan w reponn nan fè ke, jan, sa ka rive ke gen moun ki aplike pase w, menm jan avè w, ki gen konpetans teknik pi elve ke ou, swa yon lòt sètifikasyon oubyen yon mastè, epi yo pa pran l, yo pran ou menm ki gen mwens konpetans teknik lan akoz de atitid ou. Se sa yo rele, se sa yo rele, se sa yo rele soft skills lan. So, n ap di w mèsi Gaël avèk tout bèl estrateji sa yo. M panse ke tit epizòd sa a, n ap rele l 10 estrateji ou kapab fè pou jwenn yon djòb. M panse se sa k ap tit epizòd sa a. E, bon, gen yon kesyon la m pa vle ale, m pa poze w li. Malgre tan ap fè nou lagè. Lè w pa fè tout bagay sa yo, lè w pa p travay, ou pa nan koze tech, kisa w fè pou fun? M se yon moun ki, m renmen hang out avèk zanmi anpil. M renmen lavi, m renmen kè kontan. Se youn nan rezon ki fè ke resaman, aktyèlman la, m ap travay sou yon atik ki rele The Pursuit of Happiness. E pou mwen, m kwè ke nou pa vrèman dèyè lajan, nou pa vle gen plis lajan, nou vle gen plis kè kontan. Kè kontan, So, mwen renmen sòti avèk zanmi anpil, epi manje, bay blag, epi pale de bon sijè konvèsasyon ki amizan, ki enteresan. Mwen renmen fè sa anpil. E lè m pa fè sa, m ap travay sou Koze Tech paske m renmen pataje konesans mwen sou chèn YouTube mwen an. E si w pale kreyòl, m vrèman envite w subscribe nan chèn YouTube mwen an. Depi w tape Koze Tech, w ap jwenn li. Koze Tech, bon bagay, bon bagay. Gaël, li te mande w yon dènye bagay. Mwen, m jis vle mande w yon dènye bagay. Ou pale de fann, ou pale de tout bagay ke ou fè, ke nou vrèman apresye. E m vle retounen yon ti kras. M konnen sa p ap pran nou anpil tan, non. M vle retounen yon ti kras nan jounen, nan wout ke w t ap fè pou chache travay. Nan tout bagay ke w te fè nan chache travay yo. Si toutfwa ou gen youn, ou gon bagay ou ta dwe fè, ki bagay petèt ou panse ou ta dwe fè diferan si w ap retounen nan pwosesis sa ankò? Ki bagay ke ou te fè, ou petèt ki te gen dwa yon erè, ke ou te fè, ou konnen si w ap retounen nan pwosesis la w ap fè diferan? M te ka di, m ta sipoze prepare plis, paske si w ap vini, pa egzanp, jan m di an, m te gen de difikilte, pa egzanp, gen de djòb ki a 30, 60 minit. Sa vle di, si w pa gen mwayen finansye, so, fè an sòt ke ou gen yon maksimòm depann, paske lè w ap vini pou kòmanse, w ap dèfwa bezwen kòb, swa pou enprime yon CV oubyen pou pran yon Uber pou ale. Epi tou, m te ka prepare plis an matyè de sètifikasyon ki plis popilè. Pa ale fòseman nan sètifikasyon elit, kòmsi ki pral ba w gwo, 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 gwo kòb yo. Ale nan sètifikasyon mwayen yo, kote ke ou kapab jwenn yon djòb rapid, vit, ki ap pèmèt ke ou kapab kòmanse travay. Bon bagay Gaël, bon bagay, mèsi dèske w te vini pase nan epizòd sa, vin ba nou tout bagay sa w te gen nan djakout, nan djakout ou. So, si gen yon moun la k ap tande epizòd la, men yo ta vle kontakte w, yo ta vle pou ta become, I don't know, devni yon mentor pou yo, ki kote y ap jwenn ou sou nèt la, ki kote y ap ka kontakte w? Premye kote an, se sou LinkedIn, Gaël Beauboeuf. Depi w tape sou LinkedIn, Gaël Beauboeuf, w ap jwenn mwen, ou ka ekri m. Epi sou tout lòt rès rezo sosyo yo, se Koze Teknoloji an kreyòl, KOZE TEKNOLOJI. Sou Twitter, Koze Teknoloji, sou Instagram, Koze Teknoloji, epi sou Facebook, Koze Teknoloji, e sou YouTube, Koze Teknoloji. Everywhere Teknoloji. Bon bagay, m panse next time n ap fè yon lòt epizòd pou n pale plis de teknoloji, koze teknoloji, m pa kwè nou te vrèman antre nan sa jodi a, e tan ap fè nou lagè. But next time n ap definitivman pale de koze teknoloji. So Gaël, kisa ou ta pap di ki pi gwo leson ou aprann nan vi w menn? Pi gwo leson ke m aprann nan vi m se ke kontrèman avèk sa anpil moun panse kote yo di ke time is money, men m kwè ke tan vo plis ke sa. Pi gwo leson ke m aprann se ke tan se pi gwo richès avèk resous ke w kapab genyen nan lavi w. Anpil moun lè yo pral mouri, yo toujou di ke yo te swete ke yo te gen plis tan pou yo fè tèl bagay. So, pi gwo leson ke m aprann nan lavi se ke pa pèdi tan w. Tan se pi gwo resous, pi gwo richès ke w kapab genyen. Lajan ou ka envesti l, li fè pitit. Lajan ou kapab mete l labank, li fè pitit. Ou ka fè biznis, li fè pitit. Men tan, yon fwa ke w pèdi l, ou pèdi l nèt, ou p ap janm ka fè l fè pitit. Bon bagay, bon bagay. So, kounye a la, kiyès ki gen pi gwo enpak nan lavi w? An jeneral. Rapidman, sa se yon kesyon ki ase fasil pou mwen. Moun ki gen pi gwo enpak nan lavi m, se kareman papa m, paske papa m fè m konprann kijan ke ou kapab reyisi nan lavi an, si w mete le maximum d'effort ke posib. Papa m fè tout etid li gratis nan lise, li fè inivèsite l gratis nan fakilte dè syans, li, papa l a manman l se te bòs, bòs mason epi manman l te vann dous makòs, t ap vann dous Okay, e li konstwi on vi de reyisi Pòtoprens, li konstwi kay li, li se yon kad pwofesyonèl senyò nan youn nan pi gwo enstitisyon nan Pòtoprens lan, e li sòti, li fè tout sa de ryen ditou, jis paske l te mize sou edikasyon, e sesi, li fè l gratis. L al nan lise Ayiti, l al nan fakilte dè syans ki se yon inivèsite leta gratis. Sa vle di, papa m se vrèman, m te ka di, youn nan moun ki gen pi gwo enpak nan lavi m antanke modèl, paske chak fwa m gade l, m di, m ka fè sa. Paske si li menm li te fè l san anyen, Mwen menm ki gen ti mwayen, m ka fè yon bagay tou. Donk, li vrèman kòmsi fè yon fanmi ki reyisi, pou vi pwofesyonèl li reyisi, san ke fòseman, li te jis etidye epi travay pou sa. Bon bagay, bon bagay. Nèg tankou w se nèg ki toujou ap aprann e ki toujou ap up to date. Ki bagay w ap aprann nan moman la? Nan moman la, kòm etan done ke m vle sur le long terme vin yon espesyalis nan sekirite, nan moman la m ap etidye pou youn nan pi gwo sètifikasyon ki genyen nan domèn nan ki rele CISSP, ki vle di Certified Information System Security Professional. Donk se sa m ap aprann nan moman la. Ok, lòt kesyon m gen pou ou, ki liv Ki liv, ki liv prefere w? An lye e plas de ki liv prefere m, paske m tèlman gen anpil liv nan bibliyotèk mwen la ke m poko li. An lye e plas prefere m, m ap di tout moun k ap tande la, si w on liv ke tout on moun, si w se yon enfòmatisyen, ou ta dwe li omwen 2 fwa. Si w se yon enfòmatisyen, e se si kèlkeswa domèn anndan enfòmatik lan ke w ye, ou sipoze li The Phoenix Project. Mwen li liv sa, franchman, m li, m fin li liv sa, m kontan. Liv lan bèl. Se yon woman, men ki baze sou teknoloji. Yon bèl liv, The Phoenix Project. Phoenix Project. Bon bagay, bon bagay. E ankò yon fwa, Gaël, mèsi dèske ou te vin pase nan Korem Podcast. Mèsi pou bèl grenn epizòd sa, pou te vin devwale tout bagay sa ou te gen nan dyakout ou. E se te avèk ou, zanmi pa w Luther, avèk Jude and Gaël. Mezanmi, Pa bliye konekte avèk nou, pa bliye ale sou rezo sosyo yo, konekte, ale sou Apple Podcast, ale sou Google Podcast, ale sou Spotify, rete konekte avèk nou, ba nou kritik ou, afin ke pou nou kapab avanse. Again ankò, Luther, Jude, Gaël, tchaw tchaw. Mèsi anpil, se te yon plezi. À la prochaine.